Mezanmi kòman nou ye? Videyo sa m fè l pou m ka swete tout fanmi viktim yo kòdoleyans, tout fanmi moun sa yo ki mouri nan ensidan ki pase nan Citadelle de la Ferrière a. M ap di nou kouraj, kenbe la. E m konnen kòman nou santi nou nan moman sa la. M vin wè ke peyi a vre, nou pa ka fè anpil tan kontan. M pa konn sa k fè sa. Apre yon moman de jwa, kote kèlke tan avan, tout entènèt la te an jwa, moun ki t ap kriye, men ki se te de kri de jwa. Men apre yon ti tan, tout jwa t ap prale, t ap rete kri yo sèlman, kri de tristès. Men, sèl sa m ka di nou, kenbe la. M pa pral koulpabilize okenn moun ki te la nan pwogram sa, nan aktivite sa pandan moman an. M p ap koulpabilize okenn moun ki te la. M pa pral koulpabilize okenn anyen, okenn nan viktim yo. Paske peyi sa, nou konn kòman peyi a ye deja. Nou leve avèk kilti sa yo. Nou leve avèk mantalite sa yo. E mwen menm mwen leve kote w ap wè 50 moun nan yon machin ki ta sipoze gen 15 moun. M leve kote w ap wè plis ke 100 moun sou tèt yon kamyon ki ta sipoze gen chaj, ki ta sipoze gen de pwodui k ap sòti an pwovens. Men w wè se moun ki sou tèt kamyon sa yo. Mwen leve kote w ap wè nenpòt 60, 80 elèv nan yon sal ki ta sipoze gen 20 elèv. Nou leve konsa. Se konsa nou leve. Alò, kisa nou ap di? Nou pa ka pale de viktim yo. An nou pale de dirijan nou yo. An n pale de dirijan nou yo. E wè pandan jwèt la, wè pandan konkou a, m pa t, si nou ka konstate, m pa t fè videyo menm, menm, menm pandan tout konkou a. Pou yon rezon, pou yon lòt ide, m pa t di m fè videyo. Men, nan final la, m te aprann anpil bagay pou m te wè jan Ayisyen te motive e pou jwèt la. M panse m ap ka pale de sa nan yon lòt videyo, ki anpil bagay ke m te aprann pandan final la. M te tèlman an jwa, menm jan tou anpil lòt Ayisyen te an jwa. M te ansanm avèk yon etranje. Etranje a te di m yon bagay ki enkyete m. Etranje a di, se kòmsi m wè nou menm Ayisyen, lè se bagay jwèt nou pran l trè oserye, men lè gen bagay serye, nou pran yo pou jwèt. E m te menm di l sa pa gade l, paske nan moman an m te tèlman kontan. Menm lè se pa vre tou, se pa fin, se pa vre. Li gen verite, li gen manti ladan l tou a sa l te di a. Paske m wè kòman nou te kanpe pou kanal la ki te yon bagay serye, menm lè aprè sa nou te vin pran l pou jwèt. M wè lòt bagay toujou. Men, le pli souvan vre bagay ki serye, serye, serye yo, e nou konn pran yo pou jwèt. Menm jan avèk aktivite sa. Aktivite sa, yon aktivite serye li ye. Yon aktivite ki te reyini tout moun sa yo yon sèl kote. Pou pa gen omwen 2 ou 3 anbilans deyò a. Omwen pou pa gen yon sant kote pou moun ka, si gen yon ijans pou moun ka gentan pran yon premye swen. Omwen pou pa gen asistans ansanm avèk moun sa yo. D'une part, gen verite ladan. Anpil dèfwa nou leve kanpe pou de bagay kòmsi tout lòt nasyon te ka pran pou jwèt. Nou menm nou leve, nou pran yo trè, trè, trè oserye. Men m p ap koulpabilize nou, paske se konsa nou leve, e se kilti nou, jan nou leve a. Nou manke dirijan, nou manke de lidè, de moun ki kapab kanpe, ki di, an nou fè tèl bagay, tèl bagay. An nou fè yon lopital tèl kote, tèl kote. An nou fè yon lopital Sendomeng, pandan tout ap pale nou mal ke nou akouche nan lopital moun yo, nou pa peye, gen plis Ayisyen ke Dominiken, se yon egzanp ke m jis ap bay. An nou met ansanm, an nou sanble kòb pou nou fè yon lopital. Ou pa jwenn moun sa, ou pa jwenn lidè sa ki pou kanpe, ki pou fè l. Si moun ki toujou leve kanpe yo, se moun ki plis wè bagay ki minim yo. So, n ap swiv, se yo menm pèp la ap swiv. Antouka, m ret kwè pi gwo devwa nenpòt sitwayen k ap viv, pi gwo devwa yon sitwayen, se chwazi, konn chwazi yon moun ki pou dirije l. Bon, sa pase deja, nou p ap rete anpil sou li. Kounye la, ou tande gen anpil moun k ap pale, y ap di se zansèt yo ki aji, se zansèt yo ki bwè san yo. Mezanmi, yon ti respè pou zansèt nou yo non. Zansèt nou yo pa t konn bwè san nou ankò. Zansèt yo te konn bwè san blan. Yo te konn fè san blan koule pou libète nou, pou sa nou ye jodi a. Men, e pa san pèp sa ankò yo te konn fè koule. E kounye a, aktyèlman la a, n ap batay kont nou menm, n ap fè san, pwòp san pa nou koule. Gen respè pou zansèt yo. Dayè san pa koule anlè a. Moun yo se toufe yo, yo mouri toufe. Ebyen, e zansèt yo ki bwè souf nou? E zansèt yo ki bwè souf moun sa yo? Hein? Kòm nou konnen, m di l deja, pi gwo devwa nenpòt sitwayen, se chwazi moun ki pou dirije yo. Chwazi, aprann chwazi lidè nou. E yon lidè se yon moun ki ka wè bagay la avan pèp la. Ki ka wè bagay la odela de sa nenpòt moun nòmal kapab wè. Ki te ka wè lòt bò a la, anlè a, tout moun sa yo pa ta ka reyini yon sèl kou. Admettons ke tout moun sa yo ta reyini pou yon sèl kou, pou ki koz? Anlè a pa ta sipoze yon lye de banbòch. Men se pa fòt viktim yo. Se fòt dirijan pa nou yo menm. Pèp la mouri twòp, pèp la mouri twò fasil. Nou mouri twò fasil. Pa twò lontan la, gon dega k pase, m kwè Jakmèl sa te pase. On jeneratris tiye yon pakèt moun. Yon dèlko, wi. Koz nenpòt yon ventèn ou trantèn de moun mouri. Kounye a la gade sa k pase. Nou konnen anpil de moun sa yo ki mouri la, se plis panik lan ki tiye yo. Lè y ap panike, kòmsi yo pa ka sòti, mank dè, mank doksijèn. Mouri toufe, pou pèp la ap mouri tankou diri. Kwè diri yo konn toufe. Pou n ap mouri tankou manje. Mezanmi, pran yon ti konsyans. Pran yon ti konsyans. Bagay ki serye pou nou fè yo, bagay ki pi serye yo, fokis sou sa ki pi serye. Pa pran tout bagay pou jwèt. Pa pran tout bagay alalejè, mezanmi. Antouka, fanmi yo, fanmi moun sa yo, kouraj. Kouraj. Ke nanm moun sa yo repoze an pè.